retounen pou yon lòt epizòd Mari de nuit, Fam de nuit, yon sijè k ap fè aktyalite nan mond lan, yon sijè ki tabou kote pèsòn pa gen kouraj pou pale sou li, ebyen nou menm nou mete li aklè pou nou ede w rezoud pwoblèm mari de nuit, fanm de nuit k ap vin kouche avè w nan dòmi, k ap vin itilize w, k ap vin ba w maladi, k ap vin ba w pwoblèm. A note ke nou se Priyorite Sante 100 pou 100 remèd natirèl, ou se chanèl kote w ap jwenn remèd natirèl, konsèy sou alimantasyon, konsèy sou tout sa ou konnen ki genyen nan vi a. Pase yon pwoblèm ekonomik kapab koz yon moun ou malad. Yon pwoblèm santimantal kapab koz yon moun ou malad. Yon pwoblèm fizyolojik, yon lòt pwoblèm kèlkonk, pwoblèm w ap rankontre nan travay kapab koz ou malad. Se pou sa, nan Priyorite Sante, 100 pou 100 remèd natirèl, nou chwazi sijè ki enteresan, k ap fè w plezi yo pou pote ba ou menm pou chak jou nou lage yon nouvo epizòd ki se de sijè kote ke ou menm k ap sèvi w. Ebyen, pa bliye abòne ak chanèl la. Pa bliye like videyo a. Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an sou mete l sou tout pou plis moun kapab jwenn videyo sa. Answit, pataje videyo a pou plis, plis, plis moun vin sou chanèl la. Bonjou bonswa, nou trè kontan pou nou prezante w yon nouvo ribrik, yon nouvo epizòd nan ribrik Mari de nwi, fanm de nwi. Jodi a nou pral pale w de Mari de nwi, fanm de nwi, yon epizòd, yon feyton, yon sijè, kòman w ka rele l, ou ka rele l whatever, jan w vle, men ki ap fè la une de l'actualité. Nouvo epizòd nou pral pale an, se kijan espri yo kapab vòlè chans ou. Kijan espri de nwi, fanm de nwi yo, mari de nwi, fanm de nwi yo kapab vòlè chans ou. Men pou rezon sa, ou bezwen abòne ak chanèl la, ou bezwen like videyo yo, ou bezwen pataje videyo sou tout rezo sosyo yo pou plis moun kapab abòne e jwenn sijè a. Pa bliye fè sa, ban nou like, epi nou la n ap travay pou ou. Nou pral debite ak sijè a a lenstan menm nan moman sa ou mèt tou klike sou kote ki make subscribe lan epi aktive ti klòch notifikasyon an. Lè w fin aktive ti klòch notifikasyon an epi like videyo a. Nou se remèd natirèl, priyorite sante 100 pou 100 remèd natirèl. Priyorite sante 100 pou 100 remèd natirèl. Gen yon pasaj nan Bib la ki di, L'abondance du cœur parle la bouche. Ebyen, se menm jan, l'abondance du cœur pense la pensée. Kisa sa sinifi? Sa ki nan kè w, sa ki nan panse w, sa ki nan lespri w, se sa lespri w, kò w, kè, sa ki nan kè w, sa ki nan panse w, se sa lespri w, kò w ap emèt. Gen yon bagay ki egziste, imajine w, nou pran plezi pou nou al gade des annonces sou entènèt. Anons sou entènèt yo, move zespri konn antre nan tèt moun apati de yon anons sou entènèt. Nou pran plezi nou pou nou achte de nouvo mòd, rad alamòd. Move zespri yo, yo pran sa yo, yo itilize sa yo kòm de pòt dantre nan lavi nou pou yo posede nou. Imajine w, w al gade yon fim pòno sou yon entènèt. Sa a, li gen repèkisyon sou lavi w. Li fè efè sou lavi w. E lè w pral fè rèv, se prèske menm sa w t ap gade yo, se menm sa yo w pral viv nan somèy ou. Imajine w, espri an itilize de moun sou entènèt pou pibliye foto kò yo toutouni, ou remake sa li vin trè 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 klè sou entènèt la kounya, pa gen oken sekrè. Tout sa yo, lè w gade yo, Espri an jwe sou sa. Ou menm ki jenn gason, espri an deja posede w. Ou menm sa ki enterese w se kò fi, se dèyè fi, se fòm fi, se devan fi. Dèfwa ou konn menm pèdi tèt ou pou w ap mache dèyè fi, pou w ap gade. Sa vle di se sèl sa w ap gade nan fi an. Espri an, lè l posede w, li fè w gen yon fòt dezi chanèl, chanèl lakay ou. Li fè w gen dezi pou tout jounen pou w anvi fè sèks. Li fè w gen dezi pou se sèl bagay sa w ap panse nan lespri w paske li deja nan ou menm, li ap manifeste pa dè zaksyon. Espri an, menm nan fim w ap gade, espri an posede. Paske gen yon bann fim k ap fèt, yo pa de bagay òdinè. Se de bagay ki trè pwograme pou yo rantre yon ide nan lespri w. Se de bagay ki trè espesifik. Sa w ap gade a, li fè efè nan lavi w. Sa w ap reflechi an, li domine lespri w. E ou wè lè w konsa, ou lou, ou pa ka priye, ou pa ka jene, ou pa ka aji espirityèlman, ou negatif nan tout ansanm ou. Ou tankou se yon sak sèl ki tonbe nan dlo, otomatikman l oblije plonje. Poukisa w bezwen priye chak fwa ou pral dòmi? Lè w priye, se tankou se yon wifi ou antre kòd sekrè a pou pèmèt ou konekte nan wifi a. Kòd sekrè a se sekirite wifi a. Se sa k pèmèt moun pa ka vòlè wifi a. Se sèlman moun ki konnen kòd sekrè a ki kapab antre sou wifi a, ki kapab itilize wifi a. E pwopriyetè wifi sa gen posibilite tou pou l itilize moun ki sou, pou l itilize done moun ki sou wifi an a son gré, a son bon gré. Se sa k fè ou menm, lè w priye, kisa w fè? Se tankou w antre kòd sekrè Bondye a, ou ba l pwopriyete sou lavi w. Ou ba li aksè nan nanm ou, nan lespri w. Se li menm sèl ki ka donte, ki ka maneje sa ki lakay ou kòm kapasite. Ou konn rete, ou remake kòb pa ka ret nan men w. Tout sa w fè pa ka mache, pa reyisi. Ou konn rete ou remake ou wè vi w jou e nwit olye li amelyore se pi mal li ap pi mal. Malgre ou vwayaje, ou fè komès, ou fè tout sa ki depan de ou, ou al nan inivèsite, ou fè tout bagay, ou remake vi w pa janm chanje, lajan pa ka ret nan men w, tout sa w fè olye w pi bon se pi mal ou pi mal. Ebyen nan sou chanèl sa, nan sijè sa nou pral pale w kisa k koz sa. Pase lè mari de nwi fanm de nwi li vòlè chans ou, li pran tout sa w te ka genyen kòm bonè, kòm siksè, li vòlè yo. E nan sijè sa n ap montre w tou kòman w kapab repare e aksyon sa pou w rekipere chans ou. Pa bliye abòne ak chanèl la, paske sijè sa n ap abòde la se yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. E se yon sijè ki trè sansib kote pèsonn moun pa pale sou li, nou menm nou vin pale sou li. Nou mande w abòne ak chanèl la, like videyo a, kòmante videyo, epi pataje videyo. Paske si w pa fè sa, ap gen mwens moun k ap wè videyo a. E anplis, anpil moun ap soufri de maladi sa yo. Anpil moun ap viktim san w pa konnen. E pa lè w bay moun lajan ou ede moun, men ou ka fè yon jès, ou pataje yon videyo ak yon fanmi, ak yon zanmi, ou ede li pou li soti nan yon sitiyasyon ki te rann li esklav. Ebyen, nou mande w fè sa pou nou. Pandan n ap pale la menm, peze kote w wè ki make subscribe lan. Peze kote w wè ki make abòne oubyen souskribite a. Aktive ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout. Epi like videyo a, share videyo a, kòmante videyo a. Pase sijè sa li trè enteresan.